Ok. Donk, nou te vle enfòme on kote ou ankò bon travay ke lopital Delta ap fè nan popilasyon. Donk, sa se yon bebe ki te admèt nan lopital la nan 14 septanm 2024 la la, yon gwosès de 26 semèn ou ankò, sa se langaj nou itilize, men se 6 mwa anviwon, e ke nou te fè admisyon an pou li. E jounen jodi a la, sa fè l 2 mwa edmi e nan lopital la la, li rive nan dat li pral egzeyate. Donk, men menm kòm direktè medikal, m te tyen pou m remèsye tout ekip la, tout moun sa yo wè la, ki yo menm yo te mete men nan pat la pou te rive kote li ye, avèk pedyat nou ki se doktè Moreau, ki li menm se li ki fè tout bagay la, men san enfimyè yo, pa t ap gen aplikasyon de fason danble de tout medikaman yo te sipoze bay timoun sa pou jounen jodi a pou ale lakay li. Donk, nou panse ke se yon grann premyè dans l'histoire médicale haïtienne e ke nou gen yon timoun de 26 semèn, a savwa 6 mwa, ki poko rive nan menm nan 7 mwa menm, epi ki vini la, nou ba li swen e ke li rive pou l ale. Mwen espere ke se pa pèdi, menm si sa ale pa two byen nan sitiyasyon peyi a, jan bagay yo ye a, men kanmenm nou la, n ap bay sèvis. M panse pedyat la ap gen de mo pou l di kanmenm, an fonksyon de jan nan eta l te resevwa timoun sa a pou l rive la jounen jodi a la. Bon, e jan nou di a, nou se yon timoun nou te resevwa, e byen ke nou konnen nan peyi Dayiti kote yon timoun ki fèt a 26 semèn, tout risk ki genyen, tout pwoblèm ki genyen pou arive sove timoun sa, men gras a konkou e diferan manm lopital la, sitou e direktè nou avèk mis yo, nou arive jodi a, nou ka di nou prè pou nou egzeyate bebe sa, ki anfòm, e ke swivi an ap kontinye fèt, men bebe a anfòm, donk se yon plezi pou nou, nou la pou nou sèvi popilasyon, e se pou sa yo te fòme nou tou, e n ap kontinye sèvi popilasyon. Ayiti, gran peyi.